se G-Man an plen è. E nou konnen ke misye ap opere nan HLL Music e sou direksyon Magic Beats. So, se Osiris Ricardo ki fè videyo an pou nèg yo, e sou sa m tou bay misye big up la tou, Osiris Ricardo. Yo, ou konn yonn nan bagay m renmen men, rapè yo, kòmsi rapè yo toujou bay tèt yo libète pou yo di de bagay ke petèt lòt moun oubyen lòt tandans p ap oze di nan tèks yo men. Se gon bagay ki jan moun yo toujou ap di w men, yo pa pran timoun nan jandam. Ou konprann sa m di w la men, sa vle di gen bagay depi w ap di l, ou oblije kanpe dèyè l, antouka. Antouka, jan m wè ti bab G-Man fèt la, G-Man. Kòman la, gwo, gwo, gwo malfèt. G-Man, G-Man pa timoun tou, sa m konnen nèg Okap sa yo. Gwo, gwo, gwo malfèt. Yo pa timoun tou, so. Kòmsi lè nèg yo.